Salut tout moun! Jodi a m vin yon nouvo videyo pou nou. Mwen vin moutre nou kijan pou nou ka pran lin telefòn mennaj nou, menm si nou lwen. Bagay m ap mande nou pa bliye like videyo sa pou mwen, abòne, aktive ti klòch la pou chak videyo m lage pou ka jwenn li. Pataje l tou avèk yon zanmi w pou ka ede m grandi chanèl la. Ok, ann kòmanse avèk videyo a byen rapid. Premye bagay ou pral fè, ou pral antre kote pou tankou ou pral fè kòmsi ou pral fè yon kontak, men li. W ap mete dyèz, w ap mete 62, epi w ap mete dyèz ankò, epi w ap mete 509. Sa di si moun nan Ayiti, w ap met 509, kote moun nan ye a, w ap met kòd la anvan, epi w met nimewo moun nan, epi w met dyèz, voye l ale. Se konsa. Ok, kounya li fini epi w ap annik peze ok, tout bagay kòrèk, epi w pap fè anyen ankò, tout apèl yo bay moun nan, w ap jwenn tout, ou ka resevwa l pou moun nan. Ok, se konsa li mezanmi. Epi w ap peze ok, epi tout bagay kòrèk, tout apèl yo bay moun nan, w ap resevwa tout. Ok, se konsa li mezanmi, pa bliye ban m yon abòne si w poko fè sa. Pa bliye ban m yon like sou videyo sa, ede m pataje l pou plis moun ka konnen. Ok. Ok, ou fin aktive, si w anvi dezaktive sa w te fè a, w mete etwal 0 0 2 dyèz epi w voye l ale, epi ou dezaktive sa w te fè a, ale. Se konsa l ye. Epi tout bagay fini. Ok, se la nou mete fen ak videyo a. Se la nou mete fen. Pa bliye like, abòne, pataje. N ap tande m nan lòt videyo ankò. Bye!